Se wi non m genyen, madan pale anpil. Wè, menm nenpòt fi a, menm si w ap pale avè m, ou di a monchè cheri m renmen w, depi m pa renmen w m di a ou konnen, bon san m pa mache pou ou non, fon ti poze. Ou konprann sa m di w la? E konsa m ye, se wi non m dirèk. E men depi m di w san m mache pou ou tou, san m mache. E konsa. Ah, m gen yon kesyon m pral mande w. Pa gen pwoblèm. Ou pare? Bon, m pa konnen, m prè, m santi m prè, m pa konnen. Paske m gen, m bwè ti dlo, ok, ok. E pou mwen vini, men bon, pa gen pwoblèm, m ap bwè dlo. Bonswa Sorel, bonswa, kòman sa va? Se yon plezi pou mwen jodi a mwen rankontre. Ah, mwen menm tou Chachou. Gade Sorel, yon expert, yon moun ke m ap chèche depi bèl lirèt. Oh my God, sa se yon bagay ekstraòdinè. Jodi a mwen nan lakou, nan lakou First Class Insurance and Tax Services. Lè w tande insurance, tout tip de insurance nou pral pale un peu de li, e osi tax services. Sorel, sa k ap fèt? Bon, Natacha, ou ka gade, kameramann nan ka montre w la a, ou ka vini, l ap wè, l ap wè, ou ka vini devan, kòmanse sou machin nan la a. Kòmanse, oh wi, ou pa wè? Ou gen de dwa Wi, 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 ou pa wè men nimewo yo, telefòn yo la a, ou konprann sa m di w la a. Tout moun ka, wi. Sorel, fò nou antre anndan pou n al pale. Non, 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 ou deja konnen se pou sa nou la. Paske tout le mond antye, tout moun la pral swiv entèvyou sa ke nou pral fè a la. Kote nou pral. Mèsi Facebook, mèsi YouTube, mèsi Twitter, mèsi tout rezo sosyo yo. Jodi a mwen gon privilèj, j'ai le privilège, un faveur d'être avec un grand, un expert, Jean Sorel. Nou pral pale. Wi, nou pral pale koze. E nou ka di sa, moun yo ka ap swiv, wè, sa se antrepriz la, sa se headquarter a, sa se santral kote nou akeyi moun yo pou nou ba yo sèvis. Wè, jan ke yo sa. E lè w antre, konprann, ou wè, e tout bagay yo, taks, lè w ap fè taks, ou pa bezwen yon pakèt pwoblèm, ou konprann sa m di w la? Wè tout plak yo, tout kote ke nou akeyi moun yo. Wi, mwen wè anpil plak la, ou gen anpil recognition. Wi, absoliman. Ou konprann sa m di w? Tout sa yo se yon seri de bagay ke tout sèvis ke nou bay kominote a, ou konprann? Ebyen, si w pa rete la tou, nou kapab wè, paske nou vle moun yo Oh, sa se ofis. Ide, wi. Nou vle moun yo gon ide lè y ap pale de first class, ou konprann? So, pou yo ka wè bagay la, Natacha, fè w pase devan la, non. Ou konprann sa m di w la, wè, ou ka wè, ou konprann sa m di w la, se sa. Se sa fè ke lè ou nan social media, w ap pale de yon antrepriz, de yon biznis, se pou moun nan wè se pou yon ti biznis, you know. Ou konprann, lè w pale de first class entreprise, Biznis lan pase de prezantasyon. Se yon bagay ekstraòdinè, ou konprann? So, ou se yon moun ki trè koni nan kominote ayisyèn. Exactly. So, sa vle di sa vle ke nou vle montre moun yo, nou vle montre moun yo ke, vrèman ke, kòman sèvis yo ye. Ou konprann sa m di w la? Youn ofis apre ofis, ou konprann sa m di w la, andwa yo, kòman ke moun yo, yo ye, yo aranje. Men Sorel, m wè gen plizyè ofis la. Èske gen plizyè bagay ki fèt, k ap fèt? Oh wi, yon pakèt bagay, yon pakèt bagay. Se sa fè ke nou fè moun yo wè, e gen plizyè sèvis ke nou bay. Nou bay real estate, nou bay tax, nou bay asirans, nou ede moun an imigrasyon, nou bay TPS, eksetera. Ou konprann? Se sa fè ke nou vle moun yo gon ide de antrepriz la lè yo vini pou yo pa yon ti jan lost, pou yo pa pèdi. Pou yo ka wè, wè. Ou konprann sa m di w la, se youn apre lòt, wè. Se office apre office, place apre place. Ou konprann? Se sa fè ke nou vle moun yo gon ide, vle moun yo konprann de kisa ke nou menm nou la. Reprezante. Vwala, e pou sa nou la ki first class la. Natacha, vini, antre, vin chita nan salon first class pou moun yo kapab konprann, eksplike yo an lon e an laj. Yo ka konprann an lon an laj de kisa ke nou pral pale de jodi a avèk tout odyans lan, tout moun yo ki branche, k ap swiv entèvyou sa. Mezanmi Zuzi, nou tande y ap pale de ou, èske se yon zuzi ou ye vre? Èske kisa ke ou kapab di moun yo? Paske mwen menm, m konn tande y ap pale de ou, anpil moun ap esplike, ok, Natacha kreyativ, you know, e ou gen des milliers de moun k ap swiv ou atravè lemond, kote tout moun ap pale de yon sèl moun, de ou menm. Bon, I mean, sa k ap pase konsa menm? Zuzu a, se yon bagay eksepsyonèl, Zuzu, kole avèk Zuzu, zwazo menm plim, menm plimaj. Waw, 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 waw. Zuzu a te deside antre nan lakou lakay ou pou wè kiyès ki Sorel la. Vrèman? Fò nou konnen, paske si n ap chèche. konnen. Fò nou konnen kiyès ki Sorel la pou nou poze l kesyon. Vwala. Epi pou nou mande l un peu de li. Pa gen pwoblèm. Mwen menm, m kapab di w sa w ka wè kote nou chita la. Sa rele, ou wè, gade vè, si moun yo vire w ap wè l make Obamacare Enrollment Center. Sa vle di se santral la nan tout Florida, lè w tande y ap pale w de Obamacare. Sa vle di yon moun ki bezwen fè Obamacare, yon moun ki ap chèche yon konpayi ki gen de renon atravè entènasyonal, ebyen depi w vin la, it's done. Ou menm, bon, kòm ou menm ou mache, ou gade, ou swiv bagay yo, kòman ke ou wè bagay la nan santral sa a la menm? Paske mwen menm, mwen menm sa aprè m ap mache. Paske moun yo di ke Natacha se mèt beton an, se sipèsta, se selebrite, se li menm ki gen tout Florida, tout lemond antye nan social media. Mwen menm, m pa konnen, men mwen menm se sa m ta bezwen wè. Èske se zuzu y ap pale de, èske se zuzu a vre oubyen se yon moso oubyen se tout zuzu m konn tande? Sorel, m pral poze kèk kesyon. Di m kiyès ki Sorel la? Bon, Natacha, pou m antre nan bagay la rapidman. Jean Sorel, mwen vini Ozetazini pa twò lontan. Pa twò, lè m di pa twò lontan, nou kòmanse nan biznis an 2001. Sa vle di 2001, nou al lekòl, an 2002 mwen gen lisans real estate, m kòmanse praktise real estate. So, mwen vin wè ke real estate vin yon pasyon. E se sa fè ke mwen ouvri antrepriz sa a, pou bay kominote a sèvis. E moun yo tèlman ankouraje m, nou fèk sot selebre 20 tan nan kominote ap bay sèvis. Natacha, kòm yon Ayisyèn, kòm yon moun ki enpe patou atravè lemond, yon moun ki di w li gen 20 tan, li pa bezwen ba w twòp eksplikasyon, li pa bezwen ba w twòp detay, eksplike w, eksetera. Tou senpleman, ou ka konprann 20 tan nan biznis vle di yon pakèt bagay. So, nou vle kominote a konnen ke nou se yon konpayi de renon. Nou rete pa A plis, pa Better Business Bureau, nou gen 5 star rating nan Google. Sa vle di, lè w di w ap vin nan first class, w ap vin nan yon konpayi ki solid, ki djanm, ki fonde pa mwen menm. E m trè fyè pou m gen best stati nan biznis ayisyen nan eta Florida, e m gen pi gwo network, pi gwo rating nan quand il s'agit de first class entreprise nan kominote a. So sa vle di ou genyen 20 tan, kesyon sa se te dezyèm kesyon pou m poze w, ou gen 20 tan depi w nan biznis, depi w ap fè sa w ap fè la. Yes, absoliman. Sa vle di w se yon rasi ladan. Bon, m pa di m se yon rasi, Natacha. Men, non, bon, nou kapab di. Se yon elder, wi. Bon, exactly. Bon, moun yo te ka di w se yon veteran, bon, se yon moun de karyè, se yon moun ki gen eksperyans. Paske nan yon kominote, e mwen, nan 20 tan, kantite biznis ke m te konnen ki pa egziste ankò, e mwen menm, m toujou di sa, Premye bagay ke m fè se lapriyè. M gwe konfyans nan Bondye, se sa manman m avèk papa m te montre m depi m tou piti ti tak tak, kòman every single day m met ajenou m priye. Le maten, a midi e le swa, m vle make sure ke biznis lan lè w vin ladan l, ou pa wè ti bagay mare, ou pa wè bagay santi, etc. Non, ou wè se yon biznis ki santi bon, se yon bagay ki clean, First Class Entreprise, nou gen 3 lokasyon pou n sèvi kominote a. Ok. Konbyen ofis ou genyen? Ou di ou gen 3 lokasyon? Bon, wi, nou gen 3 lokasyon, Natacha, pou nou ka bay kominote a sèvis. Sa pa anpeche m pran ti flyer sa a, ou konprann? Ou konprann, moun yo k ap gade, ou konprann, bèl ti bagay. Paske mwen, m chita bò kote yon selebrite, yon sipèsta, ou konprann, m pa ka, ou konprann, fò m yon ti jan relax mwen enpe. So, nou genyen headquarter santral kote n ap fè broadcasting sa a live, kote le monde entier tout moun ap gade. E nou vle fè moun yo konnen ke sa se santral la, 129 44 West Dixie Highway. Telefòn ofis sa a, santral la, se 305 433 56 86. Sa se headquarter, sa se la biznis lan te kòmanse. Then nou gen dezyèm lokasyon nou, ki se Tamarack an Florida, 46 99 North State Road 7, Suite B2, Tamarack, Florida, 33 319. E telefòn ofis sa a, ofis Tamarack la, se 954 234 28 78, 954 234 2878. This is the second location. The third location, twazyèm lokasyon nou, se nan Orlando, 805 South Kirkman Road, Suite 210, Orlando, Florida, 32 811. Telefòn ofis Orlando a se 407 401 98 33. 407 401 98 33. Sa vle di, nou anglobe prèske tout Florida nèt. Sa vle di, moun ki nan South Florida, Monroe, e North, Monroe, Dade County, ebyen yo vin nan headquarter santral la. Moun ki Palm Beach, moun ki Broward, moun ki nan tout zòn sa yo, Boynton Beach, Delray, Boca, yo, tout moun sa yo ale nan ofis santral la, e ki se Tamarack, e lòt moun ki nan North yo, moun ki Tampa, moun ki Jacksonville, ki yon seri de lòt kote, yo menm yo ale la pou ke yo kapab swiv e pran sèvis. Mwen kapab di w, Natacha, this is it, this is the company ke nou vle tout le monde entier, tout fanatik, tout sipòtè, tout e moun k ap swiv fanatik Zuzu yo, pou yo vin fè pati, pou yo swiv nou e sipòte antrepriz la. E m ap kontan. Ou konprann? Paske se pou yo li ye. Ki jan de sèvis ou bay la? Bon, ayayay. Zanmi, sèvis ke nou bay, nou bay yon pakèt sèvis. Real estate, asirans, tout tip de asirans ki egziste. Nou fè taks, taks biznis, taks pèsonèl, e osi nou fè imigrasyon. Men ou konnen jodi a, sa k mennen nou nan santral la, sa k mennen nou nan headquarter a, sa k mennen nou nan zòn nan, e se bagay ki pi enpòtan, se Obamacare la. Se de sa nou vle konsantre, eseye asirans sante, kote sante se lavi. Kote nou pral lave Thanksgiving, nou ta renmen ke tout konpatriyòt nou yo, tout moun, kèlkeswa gwoup etnik nan, make sure ke yo gen sa yo rele asirans sante. Konbyen anplwaye ou gen k ap travay avè w, Sorel? Ayayay, bon, mezanmi, Natacha, men pakèt kesyon jodi a. Bon, an efè, pou antrepriz la, nan anplwaye moun ki sou salè an payroll, nou gen anviwon 50, men ajan, independent contractor, asirans, ajan, moun ki fè Obamacare, moun ki fè real estate, moun ki fè income tax, anviwon 300. So, antre anplwaye e ajan nou anviwon 350. E objektif mwen, se pou m ka rive 500 ajan, 500 realtor k ap travay nan antrepriz la, e anplwaye mwen, omwen pou m ta gen 200 a 300 anplwaye, a tou 1000 moun ke m ta kontan pou m wè ke ki sou payroll mwen, m ap siyen chèk pou yo ap peye, e m ta renmen grandi antrepriz la, sa fè ke nou bezwen anpil moun pou travay, moun ki vle vini antreprenè, m ka prepare yo, montre yo kòman pou yo jere sa. Yo ka toujou rele nan 305 433 56 86, e ou ka tcheke pou kont ou, ale nan Google, mete First Class Real Estate, sa se headquarter kanpay, headquarter First Class. E answit se santral kote ke ou kapab al wè enfòmasyon nou yo. E lòt bagay ankò nou fè w konnen, ou kapab tou vizite nou tout social media yo. Nou nan Instagram, nou nan Facebook, nou nan YouTube, e osi ou kapab toujou tcheke nou nan LinkedIn, tout social media yo, e ou ka wè weti nou sitou lè w moute sou Facebook la, www.firstclassre.com. Èske w ap bay moun travay? Mezanmi, bon, Natacha, ou poze yon kesyon ekstrèm, yon kesyon ekstraòdinè. Se pa travay ke nou bezwen moun pou nou prepare. Non sèlman n ap ba yo anplwayman, sa vle di aktyèlman, paske nou gen yon lokasyon, de lokasyon ki apèn ouvè, nou gen Broward, nan Tamarack, e answit Orlando. So nou bezwen pil anpil moun pou travay, e answit nou bezwen ajan tou, realtor. Non sèlman sa nou peye pou klas pou moun yo pou y al lekòl, pou yo aprann, e kòman ke yo kapab vin yon antreprenè, e kòman yo kapab sèvi kominote a, e ede lòt moun, kòman ki ap avanse, ki kapab prepare pou make sure ke tout bagay pase ekstrèmeman byen, san pwoblèm. Vwala. M gen yon kesyon m pral mande w. Pa gen pwoblèm. Ou pare? Bon, m pa konnen, m prè, m santi m prè, m pa konnen. Paske m gen, m bon ti dlo, ok, ok. E pou mwen vini, men bon, pa gen pwoblèm, m ap bwè dlo. Ou pale de asirans. Wi. Ou pale de Obama. Wi. Di m ki moun ki kalifye. Bon, sa se yon kesyon ekstraòdinè. W ap gade nan ti flyer sa yo, ou konprann sa m di w la, yon seri de bèl moun, ou konprann, ki kanpe pou la pou ka ede w. Lè w vin nan first class, lè w vin pran sèvis, m di w se yon bagay first class. Ou tande non an? Pa konnen Natacha, m konnen se selebrite w ye, superstar, lè w monte avyon se toujou nan first class, ou konprann, ou kage, moun ap vin sèvi w. Ebyen se menm jan lè w vin nan first class, ou pa wè? Ou konprann? Fon ti kage non, fon ti. Alright, exactly. So, pou moun yo ka wè efektivman se sa. Sa vle di ke pou asirans sante a, pou mwen prèske tout moun kalifye. Ke w ap travay, ke w p ap travay, se sèlman moun ke nou p ap bay asirans, se moun ki gen Medicare oubyen moun ki gen Medicaid. Men si w gen Medicare ou gen Medicaid, nou p ap ba w asirans. Men menm si w gen asirans nan travay ou, nou menm nan First Class nou ka ede w, paske sa k rive, anpil moun ap peye 1000 dola, 1500 dola, 2000 dola sou paycheck yo nan travay, alòske nou menm nan First Class nou kapab ba yo yon bon asirans, bon plan, e plan asirans Obamacare nou an, yo gen zye, dental, vision, ki kòmanse apati de 5 dola. 5 goud, 5 pesos. you know, 5 dola. Sa vle di ke si yon moun fanatik yo, sipòtè yo, moun k ap swiv nou, pa vin jwenn First Class Insurance Services pou nou fè Obamacare a pou ou, bon, ou pèdi tout vi w, paske lè w al lòt kote yo, non sèlman yo pa la pou yo ede w lè w jwenn bezwen fòm, ou bezwen sèvis, men nou la pandan tout ane a, e nou rete number one nan tout eta Florida, nan kominote ayisyèn nan, nan afè Obamacare ede moun, nou kouvri tout eta nèt. Mwen di, depi w di First Class, ou di Obamacare, ou di Jean Sorel, ou di First Class, ekip solid la, ekip bon bagay la. Ki tip de moun ki kalifye pou bagay sa? Bon, sa se yon lòt koze. Asirans sante Obamacare la, li te vini an 2010, Prezidan Obama ki te vin avè l, an 2012 nou kòmanse anwole moun. Moun ki kalifye, se moun ki fè low income. Pa egzanp, mwen kapab pran ti papye sa, sa pa anyen, odyans lan ka gade, sa yo rele li 22 Poverty Guidelines for 48 Continuous States and the District of Columbia. Kisa sa vle di? Yo di Personal and Family Household Poverty Guidelines. Poverty Guidelines kisa li ye? Yo kalifye w apati de income, lajan ki rantre pou w ka jwenn sa yo rele subsidy, pou w ka jwenn sa yo rele kredi nan men gouvènman lè w ap pran asirans sante. Pa egzanp, yon moun ki gen yon asirans ki peye 10 dola. Moun nan di, oh, bagay 10 dola pa bon, ou konnen Ayisyen. Bagay 5 dola, 20 dola. Non. Asirans lan an jeneral gen devwa koute 995 dola. Lefè ke moun nan pa fè anpil kòb, mezanmi, si yon moun fè 13 590 000 dola, ki sa l ka fè pou ane? Gade yon kòman lavi chè. Gouvènman di, piske w pa fè anpil lajan, 513 590 dola w fè, m ap ba w sa yo rele subsidy, m ap ba w sa yo rele kredi. Moun nan peye 10 dola, gouvènman peye asirans konpayi a 89, 500, 900 dola. Sa vle di ke asirans sa ke w peye 10 dola, li vo 910 dola, gouvènman peye 10 dola, pou 900 dola, ou menm ou peye 10 dola. Sa rele, yo ba w subsidy, yo ba w èd nan asirans la. Sa vle di ke menm si ou gen travay, oubyen w ap travay ak tèt ou, oubyen ou se host, ou se animatè radyo, oubyen ou se self employed, w ap travay ti mache, oubyen nenpòt kote w ap travay, oubyen nenpòt sa w ap fè, oubyen kèlkeswa sa l ye a, nou menm nan First Class, nou pa gen okenn pwoblèm pou ke nou make sure ke nou ede w kalifye. Sa ki enpòtan, se pran telefòn nan, rele 305 433 56 86, 305 433 56 86, oubyen nou gen sa yo rele toll free, kèlkeswa kote w ye atravè lemonn ou ka rele 1 800 731 60 92, 1 800 731 60 92, oubyen ou ka ale menm ale sou website nou, w ap fè l pou kont ou. Lè w ale sou website nou, kisa l ba ou? Website la ba ou sa yo rele, ebyen, an posiblite ou ka fè ti aplikasyon an pou kont ou. www.firstclassre.com, e konsa ou ka fè aplikasyon an pou kont ou, e nou menm n ap an mezi pou nou ede w. E avantaj ki genyen, Natacha, lè moun nan fè asirans avèk First Class, ou fè plis lajan nan taks. Paske nou menm nou se ekspè nan taks, nou gon fason nou fè aplikasyon, nou gon fason nou chèche tout kredi, tout sa ki genyen, e lè moun yo, m di w gen moun ki fè taks avèk nou, yo ba yo 1500, 2000 dola anplis lajan w ta sipoze fè a, tèlman nou fè Obamacare byen. Sa fè ke gouvènman eta Florida otorize nou kòm Enrollment Center, e chak ane nou pran gwo prim, gwo twofe kòm nimewo 1 Obamacare Agency, ebyen, nan Florida, First Class Insurance Services. Bagay ekstraòdinè. Ou kapab swiv tout bagay yo online. Swa sou social media, w ap wè yo ban nou kredi, plak, twofe. Ou sot gade bagay yo lòt bò a. Wi, m wè w gen plizyè plak. Wi, absoliman. So, sa vle di w di moun TPS yo, yo tout yo kalifye, yo kapab fè, yo kapab aplike pou Obamacare. Wi, tout moun nèt. Men m konn wè w yon ti jan pi relax, Zizi. Sa k pase w jodi a? M konn wè w yon ti jan pi relax, yon ti pi fun. Sa, èske se Thanksgiving nan? Oubyen, èske se Thanksgiving? Oubyen èske se turkey, èske turkey a gentan ap bouyi? Oubyen m pa konprann sa k ap pase, Zizi? M ap kwense w pou m konnen si w ap ban m bagay yo byen. Si m ap ba w, oh, si se pou sa ou konnen m ap ba w l byen. M pa gen pwoblèm menm, menm, Non, paske jan m wè w pale, w pale avèk yon konfidans, yon bagay ki fè m apresye byen. Paske mwen menm lè moun ap pale m renmen swiv. Swiv, lè w pran atansyon pou w ap tande yon moun, sa vle di ou wè moun ap pale avèk yon kè kontan, moun ap pale avèk yon gete, sa vle di moun nan santi l nan po l, li nan fil li, li santi l ap byen pase. So m renmen fè sa, m renmen pou m pran tan m lè m ap poze kesyon, apre sa, apre sa pou nou gaye bann nan. Non, mwen n ap gaye bann nan, men m konprann sa tou. Men M konnen ke w gen yon pakèt fanatik, yon pakèt moun k ap swiv bagay sa yo. M ta mande w an favè, youn nan pi gran favè m ta mande w, paske m konnen ke se moun pa m ou ye, se fanatik la, Rutshelle, Tanis, tout lòt moun yo. Ou konnen, ou konn favè a. Ou konn ki favè ou ta renmen pou pèp la. Paske m ta renmen se nan bouch sipèsta la, nan bouch Zuzi a l soti, e pa nan bouch pa m. M pa konn si w konprann. Paske w konnen kisa w ap ta mande fanatik yo, sipòtè yo, pou yo ta fè. Non, sa ki pi enpòtan, lè w fin tande yon moun konsa, li esplike w tout sa l fè, e ou wè, ou gen de prèv tanjib. Premyèman, ou gen dwa mande follower yo, Tout moun kap gade zuzu a, Natacha Zuzu. Ok. Map mande pou yo sipòte Jean Sorel. Wi. Sipòte l ni nan asirans paske l vann tout sòt de asirans e osi nan taks. Ayayay, sa a pa gen manti. E ou konn sa ki enpòtan nan taks la, nou fè taks nan tout 50 eta. Sa vle di ke menm si w ta viv Florida ou move al yon lòt eta, pa gen pwoblèm. E ni Obamacare a tou, yo rete nou kòm nimewo 1. E m kapab di w, nou ka ba w lis kèlke konpayi, pa egzanp, nou gen Aetna, se yon gwo konpayi, e tout sa yo, yo ba w bon asirans, nou gen AvMed, nou gen Oscar, nou gen Ambetter, nou gen Cigna, Florida Blue, Humana, Molina, United, e yon pakèt lòt gwo, gwo lòt konpayi ankò ke nou gen. Nou gen dan, je avèk vizyon, e m kapab di w, yon ti kòb, yon ti pri tou zwit. Epi podyab anpil moun ki kalifye pou asirans la, yo pa menm konnen. Sa fè ke m vini, mwen vin asosye, m vin mande w pou w ede m fè travay la. Paske se travay pèp la. E m konnen w ka ede m. Tanpri, de gras. Èske w gen yon YouTube channel kote w ka di yo pou yo follow w? Oh wi, nou gen yon YouTube channel. Se sa m ta renmen mande pou nou swiv mwen e abòne sou channel la. Se depi w ale nan YouTube la, kote ki make search la, w ap make Jean Sorel, senpleman. Jean Sorel epi wap wè chanèl la moute, yon ti gason ki yon ti jan, epi wap wè yon seri de foto, epi wap abòne avèk tout epi wap pataje. Oubyen tou, ou ka mete First Class Multi Ser. Sa vle di si w mete First Class Multi Services paske li pa ka pran tout non an, se kòmsi ou di First Class epi Multi Ser, M-U-L-S-E. RV. Sa vle di ke oubyen ou just mete Jean Sorel First Class, oubyen ou mete Jean Sorel TPS, oubyen ou mete Jean Sorel Obamacare, oubyen Jean Sorel Broker, oubyen Jean Sorel Manager, oubyen Jean Sorel CEO. Whatever jan ou mete l la, mete l Jean Sorel nan First Class oubyen nan Florida. Paske gon lòt blan, gon blan je vèt ki rele Jean Sorel tou, lè moun ap chèche li toujou moute, mwen menm m se yon nwa. Ou konprann sa m di w la? So se Jean Sorel w ap chèche l, epi w ap abòne. E nou ta renmen, silvouplè, pou nou ta rive, m renmen, m ta byen renmen gen 10,000 follower. Aktyèlman m gen 5. Sa sèlman? Sa se, eben, e pa avèk Natacha. Non, m pa di sa, men. Men m konnen, m konnen ke moun, fanatik yo omwen ka ban m. Non, sa k pase la, e. Non, m ap pale nan YouTube la sèlman. Paske w konnen m pa vle ale twòp. Men si m te ka gen 100,000 follower, Paske m tap kontan, paske moun ki abòne sou chanèl la, paske m konn avèk ou menm, e 100,000 son bagay nou ka fè. Menm aswè a la, aswè a la 100,000 moun ka ale abòne sou chanèl la, tout moun an Ayiti, kèlkeswa kote yo nan lemond, atravè lemond. Sorel son moun ki trè nice, yon moun ki trè jenere. Sorel son moun ki konn pèp. Sorel son moun ki konnen ki sak rele sipòte, sak rele ede. M ap mande tout moun pou yo al sipòte Sorel epi abòne avèk chanèl YouTube li. Al jwenn li nan Instagram, nan Facebook, al ba l like la. Epi onore moun ki merite onè. Met valè sou valè nenpòt moun ki merite onè, ki merite pou yo ba l valè. Ok, very good, very good, very good, very good. So, sa mwen menm m t ap mande moun yo, e se yon bagay ki enpòtan. Nan Facebook la, w ale, w ap mete Jean Sorel Live. Sa se paj mwen. M ta renmen omwen 150,000 moun. Pou ta like paj la, ala m t ap kontan. Paske se yon objektif pou m ta rive nan chif sa yo. Ou konprann, pou m te ka bay plis sèvis, pou plis moun te ka join nou. Paske m konn avèk Natacha, omwen, ou ka, moun yo kapab. Se trè senp. Jean Sorel Live, Jean Sorel Live, epi w ap like, pataje, share, mete yon ti kòmant, ou konprann, ban nou ti ankourajman, ou konprann, paske tankou yo di nan pwovèb kreyòl la, ankouraje chen. Bat men ankouraje chen. Ou konprann sa m di w la, ede nou fè sa. Epi tou, Instagram nan, se Jean Sorel. Nou toujou mete bagay yo senp, epi w ap follow nou nan Instagram, trè, trè, trè enpòtan, paske nou ta renmen anpil moun. Epi m nan Twitter tou, wi, ou konn sa, m tout kote. Depi w al Twitter, w mete Jean Sorel nimewo 1 broker ayisyen nan Florida, w ap wè m, epi w ap follow m nan Twitter. Twitter, Instagram, Facebook, YouTube. Tout social media sa yo, silvouplè. Fè ba yo pou nou. Nou konnen ke y ap fè l. Ou ka mande fanatik yo ankò. Ou ka mande yo favè a. Depi m di. Non, non, di yo ankò. Di yo, di yo ankò. M ta renmen, m ta renmen m tande w di. M pa janm pale de fwa. Ou pa pale de fwa. Depi w pale epi. Depi m di follow Jean Sorel. Epi m pral wè, nou pral wè e ba yo pral. Moun ap follow. Moun pral follow. Se ou k mande l. Se gwo koze. Se gwo koze. E pa son moun ki byen fann ou ye ki bay anpil blag ou ye. Bon, a, a, Natacha, ou konnen. Bon, Natacha, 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 si w gen 20 tan w ap fè biznis, w ap deal avèk tout kategori de moun, tout nasyon, jwif, italyen, bagay, moun koka, moun, you know, tout sòt. Ou konprann? W ap mi, ou konprann? So, sa vle di ke ou pa ka rete menm jan. You know, Jean Sorel 10 ans de cela, it's not the same Jean Sorel today. E, gon bagay m toujou aprann, l'âge amène la raison. Tank m ap grandi, m gen plis sajès, m pale avèk moun byen, m apresye moun plis, m plis konprann moun. Gen moun k ap di, oh, jan m te konn mesye sa, apa m wè l chanje bagay, sa k ap pase? M se kretyen dabò, men Bondye beni m tèlman, Bondye beni m plis, m pa pral nan fè gwo gran ponyèt bagay. M apresye tout moun, m renmen tout moun, e sa fè ke kominote a, sipèsta yo, selebrite yo, zanmi m yo, fanatik mwen yo, tout moun k ap swiv nou yo, m ap mande nou favè a, favè a, pa yon pakèt bagay non, se swiv nou, pataje, like, fè kòmant, di a m t ap swiv a Natacha, m ap vin fè Obamacare avèk first class. Se la m ap fè tax mwen, ou konprann, menm si m New York, m Kana, m New York, mwen California, mwen Indiana, mwen Ohio, tax mwen ane sa se Jean Sorel k ap fè l, m vle sipòte biznis lan, paske nou menm nou wè sa nou sot fè nan Thanksgiving nan. Gwo U-Haul, diri, pwa, lwil, bagay distribisyon, plis ke 2000 moun benefisye de sa ke nou fè a. Se yon favè, se yon gras. Nou di Bondye mèsi, e m ta renmen ane pwochèn pou nou ta sèvi 5000 moun. Lè sa plis lòt moun ta jwenn, ou konprann? Se sa l ye. Pou nou fini, kisa w te vle, kisa w vle di pèp la? Bon, Natacha, ou di ou pa pale anpil. Mwen menm tou, nou konnen ke lè ap mache fò n al prepare yon seri de bagay. M ap mande nou de gras. Big favor, the biggest favor ever. James Pierre, Johnson Napoléon, e Marlie, and then tout lòt gwo selebrite superstar ayisyen yo ki nan social media, and then Kenson Dorlean, pa sa? Kenson Dorlean, sa ki gen 900,000 followers. Kesnel Dorlean, e kiyès ankò, ban mwen lòt non an. E lòt, ban mwen lòt la, sa ki nan an Frans la. So, tout moun sa yo, e Fouco, tout moun sa yo, n ap mande yo pou yo ede nou fè travay la. Paske mwen gen yon level m bezwen rive pou kominote ayisyèn nan. Non sèlman pou peyi Dayiti. M pa gen kesyon, m pa gen enterè politik. M just bezwen rive nan yon nivo kote m ka ede omwen e 10,000 moun, oubyen 15,000 moun. Sa vle di, si y ap fè yon bagay ann Ayiti, yo di pou ba yon donasyon, m ka siyen yon chèk 50,000 dola. M ka siyen yon chèk 100,000 dola US, 200,000 dola. M di, men sa se donasyon pa Jean Sorel pou ede kominote a. Apa de sa, m gen yon fondasyon ki rele OPIDEB. Jean So, ki rele OPIDEB, sa se yon non-profit organization ke mwen kreye paske m soti nan Sidès, Benè. So, nou mete yon lekòl teknik kote nou gen plis pase 350 timoun deja gen pwofesyon. So, m ta renmen, wi, se sa. Sa vle di, lè w sipòte antrepriz First Class, ou pran sèvis, ou sipòte kominote a. E pa gen moun ki ka vin di, Moun ki nan bezwen. Ki vini la, ki di m pa ka peye bil telefòn mwen, m pa ka peye bil dlo, etsetera. Pandansetan n ap fè entèvyou a, omwen gen 6 a 7 moun ki nan labi a k ap tann aprè pou nou jere yo, paske yo ta renmen al pase yon bèl Thanksgiving avèk fanmi yo. Ou ka konprann? Sa vle di, se ede m pouse l pou pi devan. Obamacare la, Enrollment Center, se la a, 305 433 56 86, si w nan Miami, si w nan Broward oubyen nan mitan Santral Florida, e ou nan o milye Florida, tankou Palm Beach, ebyen moun ki nan zòn sa yo se 954 234 28 78, e si w Orlando, se 954 401 98 33. Ah, m konn nimewo Orlando a kounye a pa kè. So, sa vle di ke se sa n ap mande moun yo pou yo vini. Depi w di Obamacare Enrollment Center, ou vle fè Obamacare, ou bezwen yon konpayi ki ka kanpe avè w pandan tout lane a, lè w fil taks ou, pou w ka fè anpil lajan nan taks, pou w ka make sure ke e taks a Obamacare w byen fèt, ebyen se First Class. Nou pale franse, angle, pòtigè, espanyòl, E nou gen lòt lang tou ke nou gen lòt moun nan ofis la k ap aprann. Sa vle di ke ou pa gen okenn pwoblèm pou pran sèvis. This is a enrollment center, first class Obamacare pou ke ou kapab vin sipòte nou. I'm gonna ask everyone that's follow, that's listen to this show, this video, to share, like, comment. I guarantee you, you're gonna have a special gift for me by December. Tout moun ki like plis, ki kòmante, ki pataje plis, how about that? Nou ba yon gift card 500 dola. Si m gon moun ki ban m e 500 share, m ba w yon gift card 500 dola. 500 share, m Montre m ke ou share l 500 epi ou gen yon gift card. Ou gen moun ki ka fè l? Enben ok. Enben vin pran, yo mèt travay epi vin pran l. Yeah. E like, pataje epi comment. E se pa, e se timoun, sitou moun Ayiti yo. Yeah. Yo fè yo kapab. Ok. Bon. Moun Ayiti yo. Enben ok, depi yo bezwen lajan, depi yo bezwen kòb, yo bezwen tchotcho. Fò limite l wi, fè l mache. Paske w konnen se yon nasyon moun gen, fò limite l on 3 moun konsa oubyen on 2 moun. Bon, m pa bezwen konnen, depi yo fè l, yo moutre m ke yo fè l, m pa bezwen limite, se fè l mache. Paske si m gen, si m gen 200, non, non. Yo anpil, w ap nan zen. Non, non, pa gen pwoblèm, fè depi. Sorel yo anpil, bon si w gen 20. Non, pa gen pwoblèm, depi yo fè l, depi yo moutre m, depi yo moutre m. Bon, ok, bon, an, ok. Ebyen pa gen pwoblèm, Si m di moun sa yo, m gen Sendomeng, m gen Ayiti, mwen gen Chili, lòt kote. Montre m. Depi m di l yo, y ap voye, y ap fè l pou mwen rapid vit fèt, epi m ap voye yo montre w. Pa gen pwoblèm, al sou paj mwen share l, lage m la. Men se blan m pral bay kòb la pou grandi paj la, prefere se yo k fè l, pa gen pwoblèm non. Yo kapab. Nou pa gen limit, an n ap fè l mache. Wi. Ce fut un réel plaisir, kòm m toujou di, se te yon plezi pou m te met avèk yon bòs, yon antreprenè, yon zuzu, yon moun k ap ede kominote a. Jodi a Natacha te la, la fèy Thanksgiving, Sorel kenbe m nan kou la, pou m ret chita tann li mik pandan 30 minit. Men m pa tèlman gen pwoblèm anyen a repwoche paske nan finisman an, avèk nan sa m tande yo, li satisfè m enpe pou m ka ankouraje ou menm k ap gade pou al sipòte le monsieur en question. Jean Sorel. Dakò. Moi aussi, moi aussi c'est plus qu'un plaisir. E m ap di odyans lan, sipòtè yo, fanatik yo, thank you. Merci. Merci beaucoup, muchas gracias. Paske nou pral ede nou fè travay la. E First Class ap grandi, l ap grandi ansanm avè nou, l ap grandi pou kominote a, e le monde entier pral gen yon enpak nan videyo sa, kote nou pral wè des centaines de milliers de moun k ap wè videyo a, e m kwè ke sa ka ede First Class grandi, e kisè, nou ka ouvri plis ofis, nou ka bay plis moun travay, e nou ka ede kominote a plis ane pwochèn, si Dieu veut, pou m ka di Natacha, pase nan First Class, vin pran yon chèk non, pou al fè sa w bezwen fè, ede. Ou konn, se konsa li ye. Kenbe pwomès wi sè. Non, Natacha, se fè, depi w fè l mache, men menm, ou konnen, men menm, ok, ou wè, ou kòmanse avè m, ou wè jan nou fonksyone. Se, e blan ayisyen yo rele m, se wi non m genyen. Ou konprann? Depi w fè l mache, men, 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 men la, fè l di w sa la, men li, men li, men fè l, wi. Se wi non m genyen, madan pale anpil. Ou wè, menm nenpòt fi a, menm si w ap pale avè m, ou di a monchè cheri m renmen w, depi m pa renmen w, m di a ou konnen, bon sa m pa mache pou ou non, fon ti poze. Ou konprann sa m di w la? E konsa m ye, se wi non m dirèk. E men depi m di w sa m mache pou ou tou, sa m mache. E konsa. Non, non, M di w, men, e konsa m ye. E konsa m pa nan. Kite m fèmen show a non. Non, e ben se sa li ye, men menm se sa li ye, m son moun ki dirèk kategorik. Depi m di w non, ou te mèt m pran lesyèl latè a vini fè tout bagay, al nan priyè, fè jèn, fè ti tonton, etc. Yo louwe in your time. Fè ti tonton. Yeah, but men depi m di w wi, ebyen ou mèt poze, at least w ap jwenn yon date. At least w ap jwenn yon date. At least. Alò kounye a ou pou pa non djòlè. Non, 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 ah, men bon, bon, ki pa kesyon de sa, w gade. Alright, and then fanatik yo nou di nou tout mèsi. Bisous tout le monde. Ou konprann, nou konnen ke fò nou ri, se sa ki pou kenbe nou an sante. Un cœur content est un bon remède, un esprit abattu déchasse les os. Sa vle di ke il est toujours bon pour être sourire, il est toujours bon pour être content, même si la situation est difficile, même si le moment que vous traversez n'est pas un moment, un bon moment, mais Dieu est capable. Alòske nou pral selebre youn nan pi bèl fèt, 50 milyon moun pral vwayaje, pral pase tan avèk fanmi yo. And then, n ap di tout moun Happy Thanksgiving. And then nou konnen soccer, football, m se fanatik Brezil, demen mondyal la pral kòmanse a 2 zè. Brezil avèk la Sèbi. Se demen mondyal la pral kòmanse. So, n ap di moun yo rete branche. Non, non, bon, men m di w sa, I'm telling you, you gonna see what's gonna happen. Paske pral gen sipriz, pral gen yon pakèt tèt chaje nan mondyal la. But men menm m ka di w sa, alòske n ap fè Obamacare, n ap fè taks nou, n ap selebre Christmas, n ap selebre fen dane a, epi tou. Ou pa gon mo pou moun yo, pou dirijan Ayiti yo, pou di yo bay peyi yon ti chans, bay yon ti souf. Non, nou pa nan politik. N ap just di ap priye Bondye epi di bay Ayiti yon ti souf, bay yon ti chans, bay pèp yon ti chans, bay yon ti souf. Konprann? Se sa li ye. Tchaw, tchaw, mezanmi. Se sa. Nou di tout moun mèsi. Bizou, bizou, tchaw, tchaw. Enjoy. Have a safe and wonderful Thanksgiving. May God bless you. May God bless Haiti and United States of America and first class. Until next time. Tchaw, tchaw. Fè yon ti babay pou yo non. Se te Zizi avèk nou. Sa ye non. Ok. Tchaw, tchaw.